Ey, Besti, m gon zen pou ou, pitit. Ki zen li ye la? Oh, pitit, m gen zen pou ou. Kote men ou gentan gen zen pou mwen? Jan m di w la, pitit, ban m ba ou, paske Ey, ban mwen cheri, ban mwen non. Oh, mezanmi, fò pa la Besti. Ban m di w non, pitit, ban m di w. Ou wè pou desanm nan la? Si m ta di w, ou pa janm gentan kòmanse ekri la, pitit. Ah, m wè sa cheri, ti bèl ti alonj nan tèt ou. Pitit, sant kòb lan ki gentan fè m sa, pitit. Mwen gen mari m la, cheri. Wè, iPhone, li gentan achte mwen. Sa w di m la? Ki iPhone ou konnen? iPhone 15. Epi pitit, li achte lace pou mwen tou. Degaje w pitit, paske wè la ap gen bèl pwogram pou desanm nan la. M ap kraze pwogram nan. Ou pa bezwen di m sa pitit pa m nan. Son ryen a fè, kote w ye la, chita lakay la bwè kleren. Sèlman sa l regle. Li pa wè, li pa depanse pou fanm nan. Non, non, cheri, degaje w, paske m ap klere w. Mwen pral fè jalouzi nèt pitit, paske degaje w, m ap klere, fòk ou klere tou. Besti m ou ye, fò w bèl. Ebyen cheri a, m pral pale avèk papa pa itil lan. M pral fè w pale avè l paske fòk m al nan pwogram nan. Oh, pitit, ap gen bèl pwogram, pitit. M pa ka kite w pou kò w, besti. Oh, pa fè sa, cheri, degaje w. M ale, m ale. M ap gentan kote. Besti, dakò. Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Hey! Apa Bibi? Reveye w, reveye w, reveye w, reveye w. Sa w gen la? Wè jan w, kòman w ap fè ti figi w byen longè la, wè? Wè jan w gade a la e kote w m vin la cheri. Paske w gentan konnen desanm la rive fòk ou depanse pou madanm ou. Ou ban m yon blag. Chak ane toujou menm bagay cheri. Wè la, m p ap pran anyen, wè m p ap pran anyen nan men w la cheri. Sa w gen la? E pa w pase ti dwèt ou nan zye w. M dòmi, sa w di m, sa w di m? Wè jan w gade la cheri a, m bezwen ti tèt kòb lace la. Kòb lace? Epi fòk ou voye m al fè shopping. Cheri, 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 talè, talè. Wi, m te di w m pa renmen fanm ki met lace, bagay ki kole nan tèt la. M pa renmen bagay ki kole. Depi w ap depanse pou fanm e toujou konsa. E toujou konsa. Ou pa renmen si ou pa renmen sa. W ap di m w al fè shopping. Men jodi a cheri, w ap ban m kòb wi. W ap ban m kòb pou m al fè shopping wi cheri. Pou m al met bèl ti lace sou tèt mwen. Cheri, bon. Ou genlè pa wè sa k nan tèt mwen, ou pa wè? Depi kilè l la? Depi kilè? Ah cheri. Depi kilè? Mwa de mas la ou met yon bagay ou pa ka pase desanm ansanm avè l. Nan fevriye w a pase, w a rete. Kisa? Kòman jan pawòl sa w di an? M te toujou di w e fanm natirèl m renmen. Fanm natirèl ou renmen? M gentan konn sa, nou p ap depanse pou fanm, fanm natirèl ou renmen. W ap ban m kòb wi cheri? W ap ban m kòb wi? Sa w bezwen ankò w ap vin di m. W ap ban m kòb. W ap vin di m ou di m ou bezwen lace, ou konnen m pa renmen fanm ki met lace. Ou pa renmen fanm. M pa dakò. Pa kote w ap di m grimas sa yo. W ap ban m kòb m di w, w ap ban m kòb. Sa w gen la? Ban m kòb cheri. Pou fè kisa? Kòb pou m fè kisa? Ou pa tande nan zòrèy ou? Lè m ap pale ou pa tande? Pou m al fè shopping pou desanm lan. Dayè Besti m ap byen pase la li menm. Li gentan ap esplike m tout sa mari a fè pou li. Kisa l di konsa? Mari gentan fin prepare pou li wi. E mwen menm, poukisa m pran w? Mwen pa janm wè w san rad w ap vin di m w ap fè shopping. Ou gen rad deja. Kot rad la? Kite m. Kot rad la? M te di w fanm natirèl m renmen. M pa renmen fanm ki met alonj. Pa fout pale avè m. Pa fout pale avè l. Kèk bon kalòt ou poko pran wi. Kèk bon kalòt ou poko pran vre wi. Kite fout kite m pa ka nan relasyon sa ankò. W ap peye fè m e mwa desanm w ap peye toupizi m toupizi m pou m al ba w kòb. Ou met yon bagay depi nan mwa de mas kounye a ou bezwen met lòt. Gade figi mesye an. Gade l. M fout kite w. Sa bon kalòt vre wi. M tou kite w. Baba.